Everything I need is found in you, Jesus. Everything I need is found in you, Jesus. All in you. All in you, Jesus. Everything I need is found in you, Jesus. All in you, Jesus. Tout ce dont j'ai besoin se trouve en toi. Tout en toi, Seigneur. Tout en toi, Jésus. Tout ce dont j'ai besoin se trouve en toi. Tout en toi, Jésus. Tout ce dont j'ai besoin se trouve en toi. Tout en toi. Seigneur, merci pour cette parole. Merci, Seigneur. Sou pawòl sa, mwen di w bienvenue sur la chaîne Prière du jour, Pain du jour. E non mwen se la sœur Marjorie ki avèk ou. Nou la, nou pral lapriyè Bondye pou nou di Bondye mèsi. Mèsi pou nwit nou. Mèsi dèske l fè nou reveye. Nou ap respire ankò. Nou di Bondye mèsi pou sa. Mèsi pou kado sa. Mèsi pou amou sa, pou fidelite li. Wi, Senyè Jezi, tout sa ke nou bezwen, nou jwenn li nan ou menm, Senyè. Ede nou, Senyè, pou nou chèche jiskaske nou jwenn sa ke ou menm ou gen nan ou yo pou nou menm. Ede nou, Senyè, pou nou gen pasyans, pou nou chèche sa pwovizyon sa ou deja gen pote nan ou menm nan pou nou an. Ede nou pou nou pran pasyans avèk fidelite pou nou kapab resevwa yo, paske tout ce dont j'ai besoin se trouve en toi, tout en toi, Jésus. Ou menm avèk mwen, nou dwe konnen sa, ke tout sa ke nou bezwen, n ap jwenn li nan men Senyè a, n ap jwenn li nan men Jezi. Jezi gen pwovizyon pou nou. Lè nou leve le maten, nou deja konnen Senyè a fè pwovizyon pou nou, pou jounen an, paske tout sa ke nou bezwen, n ap jwenn li nan men l. Li deja nan Senyè a, li deja nan Jezikri. Nou sèlman bezwen gen lafwa. E nou ap gade nan Sòm 37, vèsè 5: Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Sa ke Bondye, sa ke Jezi li menm pote nan li menm nan, tout sa ke li genyen nan li menm pou nou, tout pwovizyon ke li genyen pou nou menm, men fò nou rekòmande Senyè a pwoblèm nou yo. Fò nou vin devan l, fòk nou fè l konfyans e l ap aji pou nou. Recommande. ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Vin kot Senyè a, vin kot Jezi avèk pwoblèm nou yo, avèk difikilte nou yo, maladi nou yo. Vini avèk yo. E li menm l ap aji. Mete konfyans nou. Paske tout sa ke nou bezwen, li deja nan Senyè a, li deja nan Jezikri. Nou bezwen konfyans. Nou bezwen plis lafwa pou l kapab aji pou nou, pou l kapab ede nou. Paske li genyen tout sa ke nou bezwen yo deja. Wi, Senyè, men nou vin devan w maten an pou nou di w mèsi. Mèsi pou respire ke n ap respire ankò maten an. Mèsi dèske ou fè nou wè yon lòt jou. Nou pa vle rete engra anvè w, nou vin devan w pou nou di w mèsi. Mèsi dèske ou te pwoteje nou nan somèy nou. Mèsi dèske ou toujou la avèk nou nan rèv nou yo. Nou di w mèsi, Senyè. Nou vin di w mèsi pou tout moun ki leve maten an, pou tout moun ki te dòmi avèk yon soufrans, ki te an agoni, ki pa t menm panse ke yo t ap leve maten an. Men ou se yon Dye de mizerikòd, de konpasyon. Ou fè yo gras, Senyè. Nou vin di w mèsi pou yo menm. Senyè Jezi, nou santi nou kontan pou nou reveye. Nou santi nou kontan pou nou santi souf nou k ap monte desann ankò. Nou santi nou kontan lè nou gade solèy la ki klere. Nou santi nou kontan lè nou wè pyebwa yo k ap sekwe. E nou santi lavi, e nou di w mèsi, Senyè, pou lavi ke ou ba nou. Senyè Jezi, nou vin remèt ou jounen an, jounen sa ke ou deja fè pwovizyon pou nou menm. Ou deja konnen tout sa ki genyen pou ki pase nan jounen sa. Senyè Jezi, nou deja di w mèsi dèske w ap fè nou pase yon trè bòn jounen. Chak moun, Senyè Jezi, ki ap koute m la, Senyè Jezi, mwen konnen ke ou deja, Senyè, fè pwovizyon pou yo menm pou jounen sa a. E nou di w mèsi, Senyè. Mèsi pou fidelite w. Nou remèt jounen an nan men w, Papa. Beni yo, Senyè, sa ki nan travay yo, sa ki sou highway k ap kondwi. Beni fanmi nou yo, zanmi nou yo ann Ayiti ki reveye maten an. Si yo reveye, se yon gras ou fè yo. Nou di w mèsi pou sa, Senyè. Senyè, nou priye w, se pa paske nou diy, Papa, men nou priye w paske w se yon Bondye de mizerikòd, yon Bondye de gras. Nou priye w ensi, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Amen. E mwen vle di tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, ki subscribe pou nou, ki like videyo yo, ki pataje videyo nou yo, nou vle di w yon gran mèsi e ke Bondye beni w, e ke Bondye beni w dèske w ap ede nou pataje pawòl li. Nou di w mèsi. E nou ap mande w pou kontinye fè sa, paske chanèl la li pase a 389 abòne, men nou panse ke nou kapab rive pi lwen. An nou wè si nou kapab fè chanèl la rive avèk yon 1000 abòne, kote n ap pataje. Lè nou pataje li, moun yo ap abòne. Toutan nou pataje l plis, se toutan moun yo ap abòne. An nou ede n fè sa, pataje videyo yo pou moun yo kapab abòne pi plis e ke pi plis moun va tande ti moman meditasyon nou yo pour la gloire de Dieu. Fè sa pour la gloire de Dieu e Bondye li menm va wè kè ou e li va ba ou rekonpans ke ou menm ou merite. An nou fè sa, an nou ankouraje m pou nou kontinye pataje pawòl Bondye a ansanm, fè yon travay pou Bondye ansanm avèk mwen. Jodi an, nou sonje nou te nan meditasyon, nou te di konsa ke tout mwa pase yo, lè nou te ap fè meditasyon nan Egzòd, mwen te di ke mwen pa konnen ki kote Bondye ap voye mwen pou. pou m kapab kontinye moman meditasyon m yo, men mwen pa t ko janm jwenn yon siy ki te di m ki kote ke mwen dwe ale. Ebyen, gen lè ke Bondye vle pou m pale de lapriyè. Lapriyè. Nou pral, n ap genyen yon meditasyon ki baze, tit lan se Les avantages de la prière. Nou ap genyen pou nou vini avèk 10 avantaj pou ou menm nan pati sa, les avantages de la prière. E aprè 10 meditasyon sa yo n ap gen, n ap fè yon meditasyon chak fwa nou fè yon videyo. Nou pa prale vit, se la parole de Dieu, n ap fè yon fason pou nou, sa ke nou pote a, sa ke Bondye ba nou, pou nou bay la, pou nou bay li byen. Nou ap pran nan 10 avantaj ke mwen genyen yo, n ap pran youn chak videyo. Chak videyo, n ap pran yon avantaj kote n ap kapab viv li, n ap kapab aprè sa lè nou fin tande li, n ap kapab di ok, daprè sa ke mwen tande de vèsè sa a, de Bib lan, apati de la Bib la, m ap mete l an aplikasyon nan lavi mwen. Alò, n ap pran 10 avantaj yo, youn pa youn. Epi lè nou fin pran les avantages de la prière, epi n ap pran les différents types de prière. Wi, ki, n ap pran diferan tip priyè yo, kòman yo, e n ap pran yo youn pa youn tou. Lè nou fin pran les 10 avantages, kounye a nou pral pran les différents types de prière. Sa vle di se sa ke mwen santi plizoumwen ke Bondye enspire m pou mwen pale de li menm aprè egzod yo, aprè egzod ke nou t ap medite ansanm. So kounye a nou pral baze sur la prière. Nou pral baze sur la prière. Ok? Pa bezwen ap tann pandan ou fin tande lapriyè la. Ou kapab pataje l pandan ke w ap tande mizik la. Pataje l avèk yon lòt moun. Di l sa se priyè du jour, pain du jour, li kapab abòne avèk li. Pour la gloire de Dieu. Fè sa. Bondye ap beni w an retour. In you. Oh, in you, everything I need is found in you. Found in you, Jesus. Everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. Wi, premye avantaj, c'est de renforcer notre relation avec Dieu. C'est de renforcer notre relation avec Dieu. Sa a se youn nan premye avantaj ke nou genyen pou nou lapriyè. C'est de renforcer notre relation avec Dieu. Nou prale nan Jeremi 29, vèsè 12 a 13. Kisa l di? Vous m'invoquerez et vous partirez, vous me prierez et je vous exaucerai. Vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Amen. Kisa kreyòl la di? Kreyòl lan di nou konsa: Lè sa, n a rele m, n a vin lapriyè nan pye m, m a reponn nou. N a chache m, n a jwenn mwen, paske n ap chèche m ak tout kè nou. Alò, lè ke se youn nan avantaj ke nou genyen, lè ke premyèman nou ranfòse relasyon nou avèk Bondye, nou gen yon relasyon premyèman avèk Bondye, epi nou ranfòse relasyon sa dan lapriyè, epi lè ke nou ap lapriyè, nou ap lapriyè Bondye tout bon vre ak tout kè nou. Pafwa sa konn rive pou mwen menm, pou ou menm, nou konn ap lapriyè Bondye, menm yon bagay n ap mande Bondye, nou pa la vrèman. Tout nou menm pa nan sa ke nou menm n ap mande Bondye a. Tout nou menm pa avèk Bondye. Men Bondye li menm, li renmen ke lè nou ap lapriyè l, pou nou ap lapriyè l yon fason tankou se pa yon bagay ki konsa konsa. Li vle ke nou rantre nan yon relasyon seryez avèk li. Se pa yon relasyon, nenpòt relasyon konsa. Se menm jan lè nou di ke nou nan yon relasyon avèk yon moun, epi nou santi ke moun sa pa vrèman serye de relasyon an, non. Bondye li menm li vle ke pou nou menm, lè nou nan yon relasyon avèk li, pou relasyon sa se yon relasyon ki solid, se yon relasyon ke nou menm, antre ou menm avèk li, e gen yon konfyans. Gen yon konfyans. Gen yon fwa la. Alò, se sa k fè, premye avantaj ke nou genyen, nou genyen ke nou dwe, nou sipoze lapriyè, youn nan avantaj yo, se pou nou kapab ranfòse relasyon nou avèk Bondye. Si nou pa lapriyè, nou p ap kapab gen yon relasyon vrèman avèk Bondye, paske si nou pa pale, dayè lè n ap lapriyè, se kòmsi se yon dyalòg antre ou menm avèk Bondye. Si dyalòg sa a pa fèt yon fason kotidyen, chak jou, alò p ap kapab gen yon relasyon vrèman ansanm avèk Bondye, paske se yon jou ou pale avèk li, yon jou ou pa pale. Non, dyalòg la li fèt pou l yon ti jan pi souvan, chak jou, se pa pi souvan, chak jou nan lavi nou, nou fèt pou nou pale a Bondye, se lè sa nou ap genyen, n ap kapab di ke nou gen, nou kapab resevwa avantaj sa ki se ranfòse relasyon nou avèk Bondye. Pou jodi a, se youn nan avantaj ke nou wè ke pou nou, avantaj ke nou genyen pou nou lapriyè, se avoir une relation et renforcer cette relation avec Dieu. E pou nou kapab rive kenbe relasyon sa ansanm avèk Bondye, se par la prière. Par la prière, pou nou kapab gen yon meyè relasyon avèk Bondye. Dabò, nou dwe konfese peche nou yo chak jou pou nou kapab etabli meyè relasyon sa avèk Bondye. Nou dwe konfese peche nou yo chak jou. Nou ta sipoze konfese peche nou yo. Nous devons prendre l'habitude de confesser nos péchés quotidiennement. yon fason pou Bondye li menm kapab gen yon relasyon, rete la ansanm avèk nou, toujou ansanm avèk nou. Gen anpil moun ki pa pran, mwen menm m kapab di ansanm avèk ou, nou pa pran konfesyon an kòm yon bagay ke nou dwe fè chak jou, non. Konfesyon se yon bagay ke nou ta dwe renmen fè. Paske Bondye li menm li renmen lè nou vin devan l, nou di l nou regrèt nou te fè yon bagay ki mal. E nou konfese devan l, nou di l ke tanpri ede nou pou nou pa tonbe ankò nan menm peche sa. Lè konsa n ap grandi, relasyon an ap grandi paske nou vin gen yon relasyon ki serye avèk Bondye, paske nou konnen lè nou peche, nou dwe konfese peche nou devan l, epi pou nou kapab rekòmanse. Paske chak fwa w fin konfese peche w, se rekòmanse w rekòmanse relasyon avèk Bondye. Se sa k fè, pou nou kapab, relasyon an kapab serye, nou sipoze konfese, pran abitid a konfese peche nou yo chak jou. Nou dwe pran abitid pou nou konfese peche nou yo chak jou. Èske nou konnen peche se yon baryè antre nou avèk Bondye? Wi, peche se yon baryè. Li separe nou. Lè nou gade nou wè nou peche, nou separe ansanm avèk Bondye. Kòman nou separe? Se kòmsi peche a mete yon baryè antre nou menm ansanm avèk Bondye. Li bloke relasyon nou avèk Bondye. Li bloke relasyon sa. Lè nou rantre, nou kòmanse peche, nou vin pèdi relasyon avèk Bondye. Nou pa gen yon relasyon sensè avèk Bondye, paske nou peche. Men, lè nou konfese devan Bondye, nou kapab di ke konfesyon an, se li menm ki vin ranvèse baryè sa a. Li vini, li vini, li ranvèse baryè sa a, epi li retire annwi sa a ki te nan mitan nou an, ki mete ke nou dozado avèk Bondye a. Lè nou vin konfese devan Bondye, nou di Bondye peche, nou pale a Bondye sensèman, nou di Bondye peche nou yo, li ranvèse baryè sa a. Li vin fè nou retounen nan relasyon sensè avèk Bondye, epi li vin fè nou retounen ankò pitit Bondye. Mwen menm, mwen pa t konnen sa. Se chak jou m ap eseye konprann sa. Sa w wè m ap di w lan la. Peche se yon baryè li ye. Li separe relasyon nou avèk Bondye. Li vini gate sa, li ranvèse nou. Se pa ranvèse non, li mete yon baryè antre nou menm ansanm avèk Bondye. Tandiske lè nou menm nou pran konsyans epi nou ale, nou konfese peche nou yo devan Bondye, ebyen, konfesyon sa a, se li menm ki ranvèse baryè sa a ki antre nou e Bondye, ki vin fè nou retounen pitit Bondye, ki vin fè nou retounen an relasyon avèk Bondye. Alò, konfesyon an, li trè enpòtan. Li trè enpòtan. Mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen konfese devan Bondye. Nou bezwen pale avèk Bondye yon fason sensè. Lè nou rekonèt peche nou yo, pou nou kapab kontinye avèk Bondye, nouri relasyon ke nou genyen avèk Bondye, nou dwe konfese. Alò, mwen kapab di, pou mwen menm, konfesyon an se yon bagay ki trè enpòtan. Wi, li trè enpòtan pou yon kretyen pou konfese devan Bondye chak jou. Si w pa gen tan lematen pou konfese, at least, lè w pral dòmi, dan lasware, mwen envite w e mwen ba ou, ou menm ki se zanmi priyè di jou, Pain du jour, mwen envite w a fè sa chak jou anvan ke w dòmi nan kabann ou. Konfese devan Bondye. Di Bondye men sa ke mwen te fè pandan jounen an mwen konnen ki pa nan volonte w. Alò mwen mande w padon. Imedyatman ke w di Bondye ke w mande l padon e ou di l peche a, ebyen ou ranvèse baryè sa ki se peche sa ki vin nan mitan w ansanm avèk Bondye ki enpoze w nan yon relasyon ki sensè avèk Bondye. Mwen menm avèk ou pou semèn nan, nou ap travay sou sa nan lavi nou. Nou ap pral travay sou sa seryezman pou nou goumen pou nou ranvèse baryè sa ki se baryè peche nou yo ki nan lavi nou ki anpeche nou rete nan yon bòn relasyon avèk Bondye. E Bondye pwomèt nou pou li padone peche nou yo e pou l restore lavi nou, restore nanm nou, pou l restore kè brize nou yo, lè ke nou rekonèt peche nou yo e nou konfese yo. Lè nou pran 1 Jan, 1 Jan 1, vèsè 9, li di nou, 1 Jan 1, vèsè 9, kisa l di nou? Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Si nous confessions nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Pran konfesyon kòm yon eleman prensipal, mwen kapab di, ki kapab ede nou kenbe relasyon nou avèk Bondye, paske nou wè ke se lè ke n al devan Bondye avèk, n al konfese devan Bondye yon fason sensè, epi se lè sa peche sa yo kapab ranvèse e nou kapab vin bon zanmi Bondye. An nou, an mwen ansanm avèk ou pou semèn nan e pou tout rès vi nou. An nou pratike la konfesyon. La konfesyon chak jou. Chak jou, an nou konfese devan Bondye, an nou di Bondye nou regrèt dèske nou peche devan li e chak fwa ke nou peche tou, nou konnen nou ofanse Bondye. Nou ofanse Bondye paske li te mouri pou nou, pou peche sa yo. Se yon ofans li ye. Se sa k fè li obligatwa, se yon obligasyon pou nou al kote Bondye, pou nou mande Bondye padon, pou nou konfese. Paske lè nou peche, nou ofanse Bondye. Li te mouri pou nou deja pou peche sa yo, e nou kontinye ap peche. Alò, fòk nou pran konsyans pou nou al kote Bondye, pou nou mande Bondye padon, epi pou li menm pou l kapab padone nou, paske nou rekonèt ke nou ofanse li. Alò, konfesyon an se yon bagay ki byen fasil ke yon moun ou kapab fè devan Bondye. Se ale kote Bondye, lapriyè, di Bondye, mwen regrèt, mwen ofanse w, mwen peche. Epi e lè w gen kouraj tou pou di Bondye peche a ke w fè a a bouch ou. Ou di l, ou repete peche sa, Bondye wè w pran konsyans tout bon vre ke ou peche. Alò se lè sa li menm nan de bra l ouvri e li akeyi w e li padone w. Alò m ankouraje w ankò pou w konfese peche w devan Bondye. Se la n ap rete avèk moman meditasyon nou ki se avantaj de lapriyè. E kisa nou te wè ladan li? Nou wè ke premye avantaj nou se ranfòse relasyon nou avèk Bondye. Kòman pou nou ranfòse relasyon nou avèk Bondye? Se dan lapriyè. E kòman nou kapab kontinye relasyon sa? Se lè nou ap, mwen menm ansanm avèk ou, n ap fè efò pou nou ranvèse baryè sa ki se baryè peche ki antre nou menm e Bondye, ki fè ke nou ofanse Bondye chak jou, e pou nou kapab pran konsyans pou nou al kote Bondye, pou nou mande Bondye padon. Epi, kisa nou di? Nou di ke n ap eseye pou nou mete, se pa eseye, li se yon obligasyon pou mwen menm, pou ou menm, pou nou mete konfesyon an aplikasyon nan lavi nou, an nou pratike l, an nou aprann chak jou pou nou konfese, pou nou padone, pou nou konfese pandan n ap konfese peche nou, e nou menm tou n ap padone, paske lè nou ale nan konfesyon devan Bondye, Bondye padone nou, nou menm tou nou pral fè menm bagay la, n ap padone lòt yo, e se konsa nou ap kapab rete nan yon relasyon sensè avèk Bondye. Nou di Bondye mèsi pou moman meditasyon an, ki se, ki baze sou lakonfesyon, e nou pran l kòm yon devwa tou, yon devwa de mezon. Pandan tout semèn nan, n ap eseye pou nou wè si mwen menm ansanm avèk ou pou nou fè efò sa. E kounye a nou pral lapriyè Bondye, nou pral lapriyè Bondye pou nou mande Bondye gerizon pou de pèsòn malad. Pa bliye nou toujou di chanèl sa se yon chanèl ki la pou li lapriyè pou de moun malad. Alò nou pral lapriyè pou de pèsòn malad. An nou tande ti mizik sa toujou pandan ke m ap retounen ankò pou nou kapab lapriyè pou moun ki malad. Midst of my pride and rebellion, his love wouldn't give up the chase. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. Everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. When I'm lost. M ap li pou ou nan Mak 10, vèsè 52, avan nou kòmanse lapriyè, rekèt priyè nou yo, n ap li pou ou. Jésus lui dit, Vas-y, ta foi t'a sauvé. Aussitôt il retrouva la vue et il suivit Jésus sur le chemin. Marc 10, versets 52 à 53. Jésus lui dit, Vas-y, ta foi t'a sauvé. Aussitôt il retrouva la vue et il suivit Jésus sur le chemin. Alò, nou wè ke avèg la, li te gen yon lafwa nan Bondye. Premyèman, du moman ke Jezi te di l, Va, vas-y, ta foi t'a sauvé. Imedyatman li te, zye l te wè. Paske sa se yon lafwa ki pèmèt lafwa a aji nan li imedyatman, ki pèmèt ke zye l ouvri. Dezyèm kote nou pral wè ke li gen yon lafwa nan Bondye, se lè ke li leve, li pa kouri al lakay li pou l al di ke mwen rankontre yon nonm ki geri m. Men kisa l fè? Li swiv Jezi. Li swiv Jezi. Poukisa l swiv Jezi? Se paske l gen lafwa nan nonm sa a ki fè m wè. Depi tan dane ke mwen la, m ap soufri. Li jis parèt, li di yon pawòl sèlman, epi mwen wè. Alò, nonm sa a se yon nonm pou m swiv, se yon nonm pou m konnen pi byen toujou. Alò nou wè ke lafwa li vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan nan lavi nou antanke kretyen. Antanke kretyen, li pa fasil. Lafwa se pa yon bagay ki fasil non. Nou kapab di l a bouch nou, men li pa fasil pou w gen lafwa. Nou pral lapriyè pou moun ki malad, ou menm ki gen yon moun ki malad. An nou lapriyè ansanm, an nou mete lafwa nou nan Bondye, paske se Bondye sèlman ki konn geri moun. Pèsòn pa ka geri moun. Bondye sèlman. Alò, n ap lapriyè li, nou kapab sipliye l, nou kapab vin devan l, nou kapab mande l padon pou peche nou yo, epi nou kapab lapriyè l. Li menm nan mizerikòd li, nan konpasyon ke l gen pou nou, si se volonte l, li va geri. Li va geri de moun ki malad. Alò, nou genyen, sa k fè mwen ale nan vèsè, nan Mak 10, vèsè 52 a 53, se paske lè yon moun ou pral lapriyè, ou fèt pou aji fwa w. Ou aji fwa w nan Bondye, ou di Bondye, mwen genyen tèl pwoblèm, mwen ta renmen ou geri l. E lè w resevwa gerizon an, ou pa kenbe gerizon an sèlman konsa, ou pa ka kenbe gerizon an konsa, men lè w resevwa gerizon an, fò w pran Bib ou pou w al konnen nonm sa a ki rele Jezi a, pou w al konnen l pi plis, pou w al fè l vin tounen yon bon zanmi pou ou, pou w vin etabli yon relasyon antre ou menm avèk li, pou kapab, pou gerizon sa a kapab manifeste nan ou menm. Alò, nou pral lapriyè. N ap mande Bondye padon pou tout peche nou yo, pou peche ke mwen fè Senyè, nan panse mwen, nan langaj mwen, nan sa mwen ap gade. M mande w padon Senyè. Mande w tanpri pwòpte kè mwen. Mwen pa yon moun ki ta sipoze ap lapriyè w paske se yon vye pechè mwen ye. Men Senyè Jezi, nan mizerikòd ke w gen pou mwen, mwen mande w tanpri fè m gras. Mande w fè m gras. Fè m favè. Pandan ke m ap vini avèk de moun bò kote w, m ap mande w favè pou yo. Mwen lapriyè w yon fason spesyal, Senyè, pou Ketty. Mwen lapriyè w pou Joshua. Mwen lapriyè w pou Elizabeth. E mwen ap lapriyè w tou pou yon dam ki nan travay mwen ki malad e mwen pa sonje non l, men mwen konnen w gen non chak moun ki ekri nan pla men w. Senyè Jezi, nan mizerikòd ou, nan konpasyon w genyen pou nou, mwen lapriyè w tanpri, Papa, pou Ketty. Ketty, Senyè Jezi, ki malad, ki ap tann yon gerizon, yon gerizon total nan men w, Senyè Jezi. Ou menm, Senyè Jezi, ki se Alfa, Lomega, ou se kòmansman, lafen, Senyè Jezi. Nou pa vle sèlman, Senyè Jezi, tanpri, amelyorasyon. Nou vle, Senyè, yon gerizon total pou Ketty. Nan mizerikòd ou, Senyè, depi se volonte ou, Senyè Papa, nou mande w tanpri, wa va fè sa pou nou. Wa vizite Ketty nan pati ke li malad la, Senyè Jezi. Wa ba li yon gerizon, Senyè. E tanpri, Papa, mwen mande w, lè w ap geri li, fè l santi se men pa w menm ki geri l, se pa medikaman. Se ou menm menm ki geri li. E Senyè Jezi li menm, la chèche nan mwayen ke li kapab pou l sèvi w, pou l mete l o sèvis ou pandan tout rès lavi li. Senyè Jezi, mwen lapriyè w pou li. Mwen lapriyè w pou moun nan fanmi li. Mwen lapriyè w pou pitit li. Mande w tanpri, Senyè Jezi, voye espri bon konprann ou sou yo menm. Wi, Dieu de miséricorde, Dieu de compassion, mizerikòd, Senyè, pou Ketty. Mizerikòd, Senyè, pou Ketty. Ba li yon vizit espesyal, Senyè. Si se pandan l ap dòmi, Senyè Jezi, ou bay de revelasyon deja, Senyè Jezi, ke revelasyon sa yo, Senyè Jezi, ke yo manifeste pwisamman nan lavi Ketty. Pour la gloire de ton nom, Seigneur. Senyè Jezi, li va ba ou glwa tout kote li pase. Li va pale pou ou. Li va antreprann de bagay, Senyè Jezi, pou ou menm. De aktivite pou ou menm, Senyè. Senyè Jezi, tanpri. Pafwa ou rann yon moun malad, ou bezwen moun nan pou mete l o sèvis ou. Senyè Jezi, nou mande w, fè ke ka pa Ketty a, se yon ka konsa. Ke se bezwen ou bezwen l pou mete l o sèvis ou. Senyè Jezi, tanpri, fè gras, Papa. E an retou, m a ba ou louwanj, Senyè. An retou, m ap ba ou glwa. M ap fè konnen se ou menm ki fè l. Mwen pa priye w, Senyè, paske m diy. Mwen priye w ensi pou Ketty. O non de Jezi, pitit ou ki vi, ki rèy o syèkle dè syèkle. Senyè Jezi, nou vin devan ou avèk Jachwa. Jachwa, Senyè Jezi, ki se yon jèn, yon jèn timoun, depi lè l te nan ti aj li, ti aj adolesan li, li te pran yon vaksen. Depi lè sa, Senyè Jezi, l ap grandi avèk yon kriz. Senyè Jezi, ou menm ki se mèt syèl sa avèk tè sa, Senyè Jezi, ou konn tout sa k ap pase. Nou menm, nou pa ka konnen sa k ap pase nan sistèm Jachwa. Men ou menm, ou konnen. Ou konnen sa k ap pase nan venn yo. Senyè Jezi. Menm jan, Senyè, nan nòs Kana te manke diven, ou te fè dlo a tounen diven. Mande w Seyè Jezi tanpri, transfòme san Jachwa an san presye w e ke maladi sa sòti nan sistèm Jachwa. Yon fanmi k ap kriye maten, midi, swa, Senyè. Senyè Jezi, fanmi an ap soufri akoz de pitit sa. Senyè Jezi, mwen mande w mizerikòd. Mwen mande w mizerikòd. Mizerikòd. Mizerikòd pou Joshua. Fè gras, Senyè. Beni Joshua. Geri li. Netwaye l. Clean kò li, Senyè Jezi. Clean li. Pour la gloire de ton nom, Seigneur. E ti jèn sa, Senyè Jezi, wa va fè l konnen ke se ou menm ki delivre l, se ou menm ki mete l ap viv, e ke Senyè Jezi, Joshua va ba ou tout rès lavi l, e li va mete tout rès lavi l o sèvis ou. Senyè Jezi, ou kapab fè l. Ou kapab fè l, Senyè. Fè l pou Joshua. Fè l pou fanmi sa k ap kriye maten, midi, swa. Dlo nan zye yo. Yo pa ka kenbe dlo ankò. Manman, papa, sè, tanpri, Senyè, men Joshua devan w. Netwaye san Joshua. Chanje san an. E fanmi an, mwen menm, mwen va ba ou louwanj, mwen va ba ou glwa ke ou menm sèl merite. E mwen di w mèsi, Senyè. Mwen di w mèsi, Senyè, pou Joshua. E nou vin devan w avèk Pastè Elizabeth. Senyè Jezi, Pastè Elizabeth ki gen yon kansè. E kounye a li nan kimo. Senyè Jezi, se yon sèvant ki ap sèvi w. Senyè Jezi, nou mande w tanpri padone peche l yo. Si se volonte w, Senyè Jezi, rache l nan men ènmi an. Geri Pastè Elizabeth de maladi sa. Geri li, Senyè. Ou menm ki gen tout kalite ògàn lakay ou, Senyè, mande w Papa, tanpri, ranplase ògàn sa pou Pastè Elizabeth. E Senyè Jezi, wa va fè l konnen se pa men doktè, men se men pa w ki geri l. E li va kontinye pale pou ou menm. E li va fè travay ou pi byen toujou. Pour la gloire de ton nom. Mwen priye w ensi pou Pastè Elizabeth, Senyè Jezi. Nan mizerikòd ou, gen pitye pou Pastè Elizabeth. Geri li totalman. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. E Senyè Jezi, mwen vin devan w avèk dam sa a ki nan travay mwen, ki di li gen yon bagay k ap fè l mal nan vant li, lè bagay la pran pou l fè l mal, li fè l mal ata nan do l. Senyè Jezi, ou konn soufrans. Lè w te sou kwa a, Senyè, ou t ap soufri. Ou te rele papa w. Soufrans yo te rèd pou ou, papa. Senyè Jezi, men dam sa a mwen pote ba ou. Konn non l, konn adrès li. Mande w tanpri, Senyè, vizite kò li. Vizite kote li malad la. Mande w yon gerizon pou li menm, papa. Geri li, Senyè Jezi, e kèlkeswa dye ke li t ap sèvi, Senyè, fè ke li abandone tout vye dye. Paske se ou menm ki Bondye, pa gen lòt Bondye sou tè sa a. E Seyè Jezi, w ava fè l konnen se ou menm menm, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Israël, le Dieu de Jacob, ki geri li. E Senyè Jezi, li va kite tout lòt dye e li va sèvi w, ou menm sèl, pour la gloire de ton nom. Tanpri, Senyè Jezi, beni li. Mete lajwa nan lavi li. Fè l pou li, Seyè. Padone peche l yo. Mizerikòd pou li. Tanpri, Senyè, fè gras, Papa. Nou priye w konsa, o non de Jezi, Pitit ou ki vi, ki rèy. E nou priye w, Seyè Jezi, pou tout moun ki gen pou koute nou. Nou lapriyè pou chak moun. Chak moun ki se zanmi priyè du jour, pain du jour, nou lapriyè pou ou. Ou menm ki toujou pataje videyo sa yo, se pou Bondye beni ou, se pou Bondye geri ou, se pou Bondye geri fanmi ou. Dèske ou kontinye fè travay sa ansanm avèk nou. Nou priye w konsa, Senyè, se pa paske nou diy, men nou priye w o non de Jezi, Pitit ou ki vi, ki rèy o syèkle dè syèkle. Amèn. Nou di w mèsi, ou menm ki t ap tande nou. Ke Bondye beni w e ke Bondye kontinye mache ansanm avèk ou, ede w pou w kenbe la konfesyon. Se te priyè du jour, pain du jour ki te ansanm avèk ou. E non mwen se la sè Marjorie. Mwen di w babay, a la pwochèn, e n ap wè nan yon lòt videyo pou la gloire de Dieu. Babay.